What's up YouTube, nou tounen ankò pou yon lòt videyo. Jodi a nou pote yon lòt refleksyon enpopilè pou ou menm. Sijè nou pou jodi a se kesyone tout bagay. Ok? Nan dènye videyo ke nou te fè, donk nou te envite w pou kapab panse, donk paske panse pa w la yo enpòtan. Donk jodi a, panse ke w gen nan tèt ou yo, donk n ap envite w pou kapab kesyone. Kesyone tout bagay, ok? Lè nou di kesyone tout bagay, donk se vrèman tout bagay. Kesyone kwayans ou, kesyone relijyon ke w ladann, kesyone mit ke w kwè nan yo, mès ke nou gen yo, koutim yo. Donk se kesyone tout bagay, ok? Paske si gen nan nou ki viv, ki leve avèk timoun, donk nou ka toujou reyalize ke timoun poze anpil kesyon, ok? Donk kiryozite lakay nou antanke moun se yon bagay ki natirèl. Donk se yon bagay ke nou fèt ansanm avè l. Se yon fakilte ke Bondye mete nan nou menm pou kapab ede nou avanse. Paske kesyon ke n ap poze yo, se yo menm ki pèmèt nou avanse. Se yo menm ki pèmèt mond lan avanse e rive kote ke nou ye jounen jodi a. Atravè kesyon ke n ap poze, nou reyalize anpil gwo bagay antanke lèzòm reyalize anpil gwo bagay. Donk se rezon sa ki fè aktyèlman la gen yon teleskop ki nan lespas ki rele James Webb Telescope. Donk se yonn nan teleskop ki pi pwisan ki genyen nan mond la e se yon teleskop ki fè, ki pran anviwon plis ke yon ventèn dane pou kapab reyalize, pou kapab mete tout bagay an plas. Donk teleskop sa ki anviwon 1 milyon, anviwon 1.6 milyon kilomèt de latè. Donk, trè lwen de latè. Donk, teleskop sa ke lèzòm mete pou kapab ede nou reponn yon seri de kesyon. Kesyon ke nou genyen apwopo de orijin nou, kesyon ke nou genyen sou inivè la. Donk, se kesyon sa yo ki pèmèt nou fè yon seri de devlòpman. Lè m di nou, m ap pale de lèzòm. Donk, lèzòm fè yon seri de devlòpman. Yonn nan objektif ki fè yo mete James Webb la, donk se pou kapab ede nou reponn yon seri de kesyon. Donk, n ap mande w pou kapab kesyone tout bagay, ok? Kesyone tout bagay paske kiryozite a se yon bagay ki natirèl lakay nou menm. Nou ta renmen ke w gen yon swaf pou konesans. Nou vle ke w gen yon swaf pou laverite. E tankou si w pa konn yon bagay, ou pa just rete nan inyorans ou. But ou poze kesyon. Paske anpil fwa, si nou ka reyalize tankou nan lekòl, lè nou lekòl, Ayisyen pa vrèman renmen poze kesyon. Ou imajine w, pwofesè a ka vin fè yon kou epi mande, èske tout moun konprann? Pa gen kesyon? Se rarman w ap jwenn kesyon paske nòmalman nou pa poze kesyon. Menm si nou konprann, menm si nou pa konprann, donk nou pa poze kesyon. Se kòmsi m ta di nenpòt sa ke nou vin jwenn, jan ke nou te jwenn li an, nou pa nan poze kesyon, donk nou pran l jan ke nou jwenn li an. Alò, nou vle ke ou menm jenerasyon k ap vini, ou kapab debarase nou de atitid sa yo, kiryozite sa ke nou fèt avè l la, ke Bondye mete lakay nou depi lè nou tou piti a. Poukisa lè nou vin adilt epi nou vin pa menm jan ankò? Poukisa nou chanje? Kote kiryozite sa pase? Donk nou vle retounen avèk kiryozite sa ke nou te gen depi ke lè nou te piti. Donk nou kapab kesyone tout bagay. Epi pou kapab gen swaf sa pou konesans, gen swaf sa pou laverite. E pandan ke n ap pale de laverite, donk nou vle fè yon ti diferans ant de tip de verite. Alò, se pa paske gen de tip de verite, nou pa di ke se de tip de verite ki gen. Men pou le byen de videyo sa ke n ap fè a, donk pou objektif videyo sa ke n ap fè a, e premye verite a, se ke nou gen verite objektiv. Donk yon verite objektiv se yon bagay k ap rete verite, kit ou kwè ladan, ke w pa kwè ladan, ke ou aksepte sa, ke w pa aksepte l, donk li rete verite. Ok? Si nou pran egzanp, si nou pran egzanp, la terre tourne autour du soleil. Donk, sa se yon verite objektif. Kit ou kwè ladan l, kit ou pa kwè ladan l, l ap toujou rete yon verite. Paske lontan, anpil moun te panse ke se solèy la ki tourne autour de la terre. Se kòmsi m ta di w latè i o centre de tout bagay e ke tout bagay ap fè wonn latè. Men nou vin reyalize ke gen yon syantis ki te reyalize ke, hey, se pa solèy la ki ap fè le tour de la terre. Donk, se pa solèy la ki tourne autour de la terre. Se latè ki tourne autour du soleil. Men moun yo pa t aksepte sa. Men menm lè yo pa t aksepte sa, sa pa t anpeche ke sa se te yon verite. Donk li te yon verite objektiv. Yo pa t kwè ladan l, men li te yon verite objektiv. E apre dèzane, donk yo te vin reyalize ke vrèman se tè a ki tourne autour du soleil. Yo te vin aksepte sa. Men sa pa t chanje anyen de verite a, verite a te toujou verite. Donk li te yon verite objektif. Epi nou gen yon lòt egzanp nou ka pran ankò, se ke tout moun ki fèt ap mouri. Donk kit ou kwè ladan, ke w pa kwè ladan, ke ou panse ke je ne mourrai pas, je vivrai, bagay sa yo, donk w ap mouri kanmenm. Nenpòt sa w te ka ye a, w ap mouri kanmenm. Ke w te ka, nenpòt jan w te ka bon, nenpòt jan w te ka move, w ap mouri kanmenm. Sa se yon verite objektif. Donk, pou verite pèsonèl, donk verite pèsonèl yo se le pli souvan se de bagay ke nou pa ka verifye, ok? Donk se yon bagay ki pwòp a ou menm, li verite pou moun nan ki kwè ladann nan, li verite pou moun nan ki fè eksperyans la, ok? Donk pa egzanp, yon moun ki fè yon revelasyon, donk ou te fè yon revelasyon kote ke ou te wè yon seri de bagay, donk sa verite sèlman pou ou. Kòm pa egzanp, te gen yon pastè, m tande ki t ap preche, pastè a di li moute nan syèl 5 fwa deja, ok? Donk, sa w di la, donk li verite pou ou menm, ok? Li verite pou pastè a sèlman. Se pa de bagay ke lòt moun ka verifye. E lòt egzanp tou, tankou yon moun ki fè yon eksperyans, swa moun nan di ke li wè yon bagay. Tankou gen moun ki konn ap temwanye nan legliz ki di yo wè Jezi oubyen yo wè Bondye, yon bagay konsa. Sa yo se de verite pèsonèl, ok? Donk, se yon dwa ke w gen, ou ka kapab gen verite pèsonèl ou, men yon grenn bagay ke pou pa fè se pa enpoze verite pèsonèl ou sou lòt moun. Nou vle ke w esplore fakilte sa ke Bondye mete nan nou menm pou kapab kesyone yon seri de bagay. Alò, se pa jounen jodi a ke lèzòm kòmanse kesyone yon seri de bagay. Kiryozite te toujou lakay nou. E si nou kapab wè sa, se yonn nan rezon ki vin ban nou nesans avèk relijyon. Se kesyon ke lèzòm te toujou ap poze. Alò, relijyon te jwe yon wòl enpòtan pou kapab reponn yon seri de kesyon, paske lontan, se relijyon ki te, nan yon sans, la pou reponn yon seri de bagay, se relijyon vrèman ki t ap dirije. Ok? Donk, se sa k fè w ap wè nan Bib la, genyen, yo pale de ki kote nou soti, paske lèzòm te toujou bezwen konnen ki kote nou soti, nou te toujou bezwen konnen poukisa m gen koulè nwa, ou menm ou gen koulè wouj, poukisa ou menm ou pale yon lang, ou pale yon lòt lang. Donk, alò se tout kesyon sa yo lèzòm te konn ap poze epi ki te vin ban nou Bib, relijyon ki ap eseye esplike men poukisa nou gen tèl bagay, men poukisa nou gen tèl bagay, ok. Alò, pandan n ap pale de relijyon, mwen se pa relijyon, se pa bagay ke m danse kole avè l, se pa bagay ke m renmen. Alò, m konnen tout bon gen move, tout move tou toujou gen bon. Donk, relijyon, m pa renmen relijyon, men m rekonèt bon ki gen nan relijyon, ok. Donk, m rekonèt bon ki gen nan relijyon, men m pa renmen relijyon. Alò, youn nan bagay ke moun yo toujou fè, moun yo toujou, anpil moun toujou konfonn Bondye avèk relijyon. Mwen, m toujou di sa, mwen menm, mwen kwè nan Bondye, men m rayi relijyon. M pa renmen relijyon. Wòl relijyon, se kapab ede nou kapab jwenn Bondye. Se konsa m wè l, ok. Donk, alò, lè m pale de relijyon, anpil moun toujou panse ke m ap ou pale de batis, ou pale de katolik, advantis, bagay sa yo. Men, lè nou pale de relijyon, mwen menm, mwen menm lè m pale de relijyon, se plis tout bagay ki kapab sèvi kòmsi m ta di w yon medyatè pou kapab ede w, ou menm, lòm materyèl, ki kapab ede w kapab jwenn yon èt espirityèl, ki kapab mete w an kontak avèk yon èt espirityèl. Donk, lè m pale de relijyon, nenpòt sèkt ke w ladan, nenpòt kwayans ke w ladan, bagay espirityèl, donk, ou fè pati de relijyon, ok, ou fè pati de relijyon pou mwen menm. Ok, donk yon moun ki nan vodou, bagay sa yo, donk, ou pa panse ke sa vle di lè m di m pa, m rayi relijyon tankou m rayi moun legliz, se pa sa m vle di. Lè nou pale de relijyon, e vodou ladann tou, e krisyanis lan ladann, e islam, boudis, tout lòt relijyon yo, ok, jidayis, tout lòt relijyon yo ladann, ok. Youn nan rezon ki fè m pa twò renmen relijyon se paske m santi relijyon, gen twòp bagay ki konn fè parèt flou nan relijyon, ok. Donk, mwen menm natirèlman m se yon moun ki renmen poze kesyon, m se natirèlman se yon moun ki kirye. E se pa sèl mwen ki konsa, donk se lèzòm, ok, nou tout ou konsa tou. Se ou just pa eksplore fakilte sa ke w gen lakay ou a, donk, men ou konsa tou. E m ta renmen ke ou kapab reyanime fakilte sa ke w gen lakay ou, ke w kapab poze kesyon. Poze kesyon tout bagay. Kesyone fwa ke w gen, kesyone kwayans yo, ok? Kesyone tout bagay. Nenpòt sa li ye a, kesyone l, ok? E Alò, youn nan rezon ki fè ou oblije kesyone tout bagay, se paske se pa tout sa ou wè ki reyèl. Se pa tout sa ou santi ki reyèl. Se pa tout sa ou tande menm ki reyèl. Paske sa ki pase, se ke nou pa ka fè sans nou yo konfyans. Alò, lè m pale de sans, m ap pale de l'ouïe, la vue, l'odorat, le goût, toucher, bagay sa yo. Donk, nou pa ka fè yo konfyans. Alò, se youn nan rezon ke w ap wè ki fè lèzòm envante yon pakèt teknoloji. E teknoloji yo pèfòme pi byen pase sans ke nou genyen yo. Donk, yon kamera ka wè pi byen pase zye yon moun. W ap wè teknoloji yo gen yon seri sensor nan yo. Menm sensor yo, yo pi reseptif pase nou menm. Se pa tout bwi ke zòrèy ou ka tande. Gen bwi ke w p ap tande, men poutan gen teknoloji ki ka pèmèt ou tande de son ki pa t ap rive nan zòrèy ou. Se pa tout bagay ke w ka wè avèk zye w. Tankou gen yon seri de limyè ke zye nou pa resevwa. Tankou limyè, tankou infrared, tankou X-ray, bagay sa yo, zye nou pa ka wè limyè sa yo. Men w ap wè teknoloji ke nou envante yo, yo kapab wè yo. Donk, se pa tout sa ke w wè ki reyèl. Alò, se youn nan rezon ki fè ou oblije kesyone. Ou oblije kesyone tout bagay. Pa egzanp, si w gade lalin nan, w ap wè ke lalin nan klere. Men pou otan, lè w avanse pi pre, ou vin reyalize ke se pa t janm lalin nan ki te klere vrèman. Se just limyè solèy la ki reflete sou lalin nan e ke ou menm, ou vin wè l parèt tankou se lalin nan ki klere. Se menm jan tou si w ta va sou lalin nan oubyen sou yon lòt planèt, w ap wè latè klere konsa tou, paske limyè solèy la reflete sou tè a. Men ou menm k ap viv sou tè a, ou pa wè ke tankou limyè a soti nan tè a. Se sa k fè lè solèy la pa la, ou wè ou nan konplèt fènwa, konplèt darkness, se konplèt fènwa. Jis pou nou di w ke kesyone tout bagay. Jis paske w wè yon bagay sanble sa, se pa sa ki vle di se egzakteman reyalite a sa, ok? Si w pa egzanp ankò, si w kanpe devan lanmè a, w ap gen enpresyon ke syèl la kole ansanm avèk lanmè a. Men an reyalite, se pa le ka. Lè w apwoche pi pre, w ap vin reyalize ke, hey, se pa t janm vre, syèl la ak lanmè a pa t janm kole vrèman. Donk, kesyone tout bagay, ok? Kesyone tout bagay. Kesyone tout bagay. Se sa k ap pèmèt ou kapab wè yon seri de reyalite. Sa ap pèmèt ou gen yon seri de konesans. Sa ap pèmèt ou fè yon seri de eksperyans, eksplore yon seri de bagay ki egziste nan lanati la ke nou pa menm reyalize sa. Mwen menm, m toujou panse ke nati sa w ap gade la, nou menm antanke lèzòm, m toujou santi ke gen yon bagay, gen anpil bagay ke nou pa konnen, nou menm lèzòm, ok? Gen anpil bagay ke nou pa konnen. Donk se sa k fè, n ap envite w pou w kapab poze kesyon. Poze kesyon, pa just rete, nou just leve, wè w viv, ou fonksyone, epi, w konprann, nou kontinye ap fè sa menm jan. Donk, gen anpil bagay ke nou pa konnen. Donk, n ap envite w pou w kapab kesyone, kesyone yo, kesyone poukisa tèl bagay, poukisa se konsa tèl bagay ye, kesyone yo, ok? Menm lè w poko ka jwenn repons, donk, kesyone yo. E mwen, m pwomèt ou sa, donk, depi w ap poze kesyon, w ap jwenn yon seri de repons. Pa janm bliye sa, kesyone tout bagay. Donk, se la ke n ap mete fen nan videyo nou pou jodi a. Nan pwochèn videyo ke n ap fè, m ap esplike nou rezon ki fè mwen menm mwen rayi relijyon. E pa bliye abòne ak chanèl la, like, epi kòmante. Epi pa janm bliye sa. Panse ke w gen nan tèt pa w yo enpòtan. Epi kesyone tout bagay. Peace.